kite sa w wè k ap rive fè w pa kwè. Ou wè, m konnen gen moun la, lafwa yo diminye nan sa yo wè k ap pase nan peyi a. Èske Bondye pa konn Ayiti? Èske Bondye, pou Bondye kite Izo ap fè sa? Pou Bondye kite. Fè atansyon ak sa. M pral di yon ti bagay la, epi m ap fèmen l. Sa w wè k ap pase Ayiti a, anpil kretyen pa inosan. Se vote nou pral vote. Se pa Bondye ki pral vote pou nou, se vote nou pral vote, e nou pa vote moun nou dwe vote. Pifò pwotestan pa vle al vote. Leta se dimanch li mete eleksyon. Se dimanch eleksyon toujou fèt an Ayiti. Ou konn sa nou fè dimanch olye n leve pou n al vote, n al legliz. Kounye a lè n al legliz, nou lage legliz 11 è midi. Ayisyen pa negosye dimanch li, diri l, kwis poul li. Kounye a l al fè manje avan, kounye a lè l al vote aprè midi, ebyen pi fò zen genyen yo, se aprè midi yo fè yo nan biwo de vòt yo. Kounye a lè l ale, l pa gentan vote. E sa fè gon bagay tout legliz yo, e m sonje sa m ap di a rive lwen. Gon bagay tout legliz yo dwe fè nan peyi a. Jou gen eleksyon, jou dimanch, pa fè legliz. Bib la di nou sa. Nou se sitwayen terès, pa gen legliz. Pastè devan, fidèl, n ap reyini, nou pral vote. Nou pral vote. Lidè ap oryante pèp la, kiyès pou n vote. Pale avè yo. Nou pral vote, nou pral fè si, nou pral ranpli devwa sivik nou. Paske nou se sitwayen. Men byeneme, Izrayèl depòte a Babilòn. Dye di Izrayèl, pa okipe fo pwofèt k ap di nou, nou pral kite peyi a. Dye di nou la pou 70 an. Epi l di konsa pou nou fè, priye pou peyi a byen mache, paske avni nou depann de peyi a. Ou sa Bondye di avni depòte wi, li di peyi nou ye a, priye, travay nan peyi a, paske nou la pou 70 an, paske avni nou, Bondye tou pwisan wi ki di sa. Avni nou depann de peyi a. Kretyen, avni nou depann de Ayiti. Enben, apa nou pa ka al Lestè? Enben, enben, alelouya! Epi pran wout la. Alelouya! Amèn, amèn, amèn. Epi, a Galil, kokokokoko, epi w ap pran pli. Alelouya! Ou pa gentan konnen. Ou pa gentan konnen. Enben, enben, ale nan bas kokorat 100 ras, enben, pran wout la, ranpli. Glwa! Glwa! Menm si yo gen Galil, ranpli. Ou pa gentan konnen. Ret nan ranpli sèlman, pa konnen w se sitwayen. Pifò kretyen pa vote. Yo pa vle al vote. Se pou kretyen yo vote. Al vote sitwayen. Al vote kretyen. Gen majistra, gen de kretyen ki prale kòm majistra, vote yo. Des hommes de bien. Mwen m pral gen eleksyon la, gen moun depi yo ale mwen m ap fè kanpay pou yo. Mwen m ap fè kanpay. E pou mwen sa k genyen an. M ap pran mikwo m ap di w vote entèl. M soufri twòp. M soufri twòp. Avni m depann de vil Gonayiv. Se la m ye. E la madanm mwen ye. Se la pitit mwen ye. Lè fatra ap pase nan tou nen m li ye tou. Dlo sal la, se ou k janbe l. Kretyen yo pa vle al vote.